An nou fè yon ti pale de architecture hardware la. Hardware la ki se moso òdinatè w ap gade a. Si nou gade la, sa se yon ti hardware. Sa se hardware pou yon ki se Raspberry Pi. M panse se youn nan pi piti hardware ki egziste, ke anpil moun ap itilize. Nan hardware la, li menm li gen yon Central Processing Unit, ki se CPU. Se li menm ki, se ladan, se kòm si li se brain computer, se kòm si li se sèvo computer. Li toujou ap mande, ok, kisa pou l fè ankò? Epi, la ou gen main memory, ki se la òdinatè a li save tout bagay ou, li ka save yon pwogram oubyen lòt bagay ou gen sou òdinatè a. Epi la ou vin gen software la. Software la li menm, epi apre software la ou gen input oubyen output devices. Tankou si w ap mete yon USB, konekte yon USB nan computer. Epi ou ka gen yon secondary memory ki li ka anndan computer a, konsa tou li ka deyò. Tankou si ou gen yon backup, pa egzanp. Yon backup pou mete yon seri bagay ou panse ki enpòtan, men ou pè pou yo pa pèdi si òdinatè la ta gon pwoblèm. Sa se architecture yon òdinatè. Ou gen CPU a ki se brain nan, e kòm si se sèvo a. Ou gen yon main memory, epi ou gen yon kote pou mete device, epi ou gen yon secondary memory. An nou pase byen vit sou definisyon yo. CPU a, li menm jan w te wè l talè a, se li menm k ap egzekite pwogram nan. Epi l toujou ap mande, ok, kisa pou l ta fè apre la? Li toujou ap tann pou pwogram nan di l kisa pou l fè. Imajine w kreye yon pwogram pou tradui tèks kreyòl an anglè. Lè w fin mete yon tèks, li fin tradui l, li toujou ap tann pou mete yon lòt tèks ankò. Lè sa gen input device, ki se keyboard, paske ou ka itilize keyboard la pou antre yon bagay sou computer, oubyen souri a, oubyen si w ap itilize yon touch screen tou. Epi ou gen output device, ki se ekran, paske ladan l ou ka, se apati de ekran ou ka wè kisa k ap pase nan òdinatè a, oubyen baf yo tou, k ap ba w son. Epi ou gen main memory a, ki se RAM. Yo di li pa, se yon random access memory. Sa k fè sa, paske, epi le plus souvent, li trè chè tou main memory a, RAM nan. Epi li menm tou, kon fèmen òdinatè a, l ap disparèt. Li trè rapid, li trè chè, men kon fèmen òdinatè a, l ap disparèt. Epi ou gen secondary memory a ki pi lan, men depi ou pa efase yon bagay sou òdinatè a, l ap toujou la. Ok, lè w kreye yon pwogram, ki bò pwogram nan prale? Li prale nan main memory a. CPU a li menm, se li menm k ap egzekite pwogram nan, k ap mande kisa pou l fè ankò. Men tankou output pwogram nan, se nan main memory a l ap ye. Men main memory a li menm, kisa li konprann? Li menm sa l ka konprann nan, li diferan de sa nou menm nou ka konprann. E sa ki rele machine language la.